Mesye dam lasosyete, bonswa, bonjou. Sa pral depan de a kilè w ap gade e w ap tande videyo sa. Nòmalman a chak fwa ou ouvri yon videyo ou wè se pèsonaj sa ou gentan wè avèk kiyès w annafè. Ebyen, ou gen anndan lakay ou la, Pastè Watson Saint Fleur. Nòmalman, nou toujou genyen anpil bèl ti bagay nou vle pataje avèk ou. E nou di w ke ou sou chanèl YouTube Le Réformateur. Ebyen, sou Réformateur, kisa nou fè? Nou touche Labib, nou touche de predikasyon, nou touche de sijè sou ledikasyon, nou touche de sijè sou le sèks, nou touche de sijè sou le maryaj, e nou menm touche lè kilti jeneral. Donk, n ap mande w yon sèvis, nou konnen lè w fè l, se akonpaye ou montre nou kijan w ap akonpanye nou e l ap yon siksè pou nou. Sa ap montre nou tou kijan w kontan, kijan w renmen travay n ap fè a, e w ap ede nou avanse pou pi devan. Lòske w ap gade videyo sa a, w ap al abòne pou nou sou chanèl la, w ap pataje, w ap like videyo a, epi w ap kite yon kòmantè. E menm avèk zanmi w yo tou, lè w pataje, w ap mande yo pou yo fè sa tou, pou yo abòne, pou yo pataje l, pou yo like li, epi pou yo kite yon kòmantè. Jodi a, nou vle fè yon ti pale avèk ou sou yon manje lokal. E manje sa, li se yon bon ti manje. Tout manje yo bon wi. Men ou konnen gen bagay se lè yo di w li ou konnen l, jan moun yo konn di, lè yon moun gade tèt ou nan glas, se lè sa w ap wè kòman w ye. Men depi w pa gade nan glas tou, se yon moun ki gade w anfas ki pou di w kòman vizaj ou ye. Ebyen, n ap wè bòl sa k devan m nan la, li genyen yon bon ti manje ladan l. Sa se lam veritab. Men ni. Oke. Ebyen sa k genyen, sè ke mwen menm lè m te piti, m te toujou tande lam se yon vye manje, se manje kochon li ye. Se sa granmoun lakay mwen esplike m. Ayisyen, anpil anpil Ayisyen pa t konn renmen manje lam. Sitou timoun yo, yo pa vle wè sa ditou. Pandansetan, ofil dè tan ke mwen menm m ap grandi, m vin ap konprann lam nan kisa l ye, m vin ap konnen kisa l ye. Lam nan, ou manje l bouyi, ou manje l fri nan fritay, ou manje l tou sou fòm tonmtonm. Li gon pakèt vitamin ladan l. Li bon anpil. Mwen menm, mwen pi renmen lam pase diri. E se paske m remake menm ann Ayiti, pifò Ayisyen, pifò Ayisyen wi, pou m pa di tout Ayisyen, pifò, pifò, pifò Ayisyen pi renmen diri pase manje sa yo. Bannann, patat, lam, ou konprann, yanm, pifò Ayisyen pi renmen diri. Si w fè yon fèt lakay ou, ou pa mete diri ladan l, ou te mèt depanse anpil lajan pou w fè fèt la, depi w pa mete diri, fèt la pa bon. Sa se konsa konsepsyon an ye, se konsa mantalite a ye. Ebyen nou wè gen anpil moun ki pa renmen manje lam. Lam nan, li bay fòs. Ou kapab fè ji avèk li. Ou blende l, ou mete lèt ou, ou mete glas ou, ou mete sik ou, epi ou bwè. Mwen menm lè m vin ap konprann kisa lam nan ye, m manje l lakay mwen. M gen timoun mwen yo, piga w ba yo lòt manje, ba yo diri. Men mwen menm lòske mwen ap swiv doktè, m sonje m te gwo anpil. M genyen yon doktè m t ap swiv, li mande m pou m pèdi sou pwa m. Nan tout bagay li te mande m pou m al depoze, pou m pa manje. E si m ta vle goute, wi, goute yon ti soukoup, li te met diri ladan l. Sitou diri Miami an. Ebyen nou dekouvri manje sa yo, wè Jeremi, li bay lam anpil, anpil, anpil. Se pa sèlman Jeremi non, men Jeremi bay plis lam. Jeremi bay anpil manje. Men jodi a, kisa m vin di w, se ke an nou aprann manje manje sa yo. Diri, lè w al gade, yo pral di w li gen lipid, li gen pwoteyin. Li bon yon kote, li pa bon yon lòt kote. M sonje mwen menm lè m t ap pèdi pwa, Doktè a di m pa manje pil espageti, pa manje sa, pa manje pil fritay, pa manje anpil diri. Manje yon ti soukoup diri. Diri peyi. Wi. Men, l te di m menm diri peyi a pa manje anpil ladan l. Diri peyi a pi bon pase diri Miami an, wi. Men l te di m diri an jeneral redui l. Sitou diri Miami an. Poukisa nou pi renmen diri ke tout lòt manje yo? Pandansetan, yo pi bon. Jodi a m vin di w sa, aprann manje manje sa yo, pwodui lokal sa yo, yo trè bon. Lam nan gen fòs ladan l. Si w manje yon tranch lam, m ba w garanti, avèk yon bon aransò, ou byen fri l, ou byen frikase l, ebyen lè w fin manje sa, ou bon ti dlo dèyè l, si w pa jwenn ji, li pa ka pi fèb pase yon plat diri, menm lè plat diri a gou anpil. Si yo pote toulède devan w, se plat diri a w ap pran wi. Tout moun gentan konn sa deja. Fèt la pa bon si l pa gen diri ladan l. Men, sa yo, y ap pote anpil bagay pou kò nou. Lè m vin konnen l lan, l te twò ta. Nitrisyonis mwen suiv toujou di yon pawòl. Sante nou, li depann de kisa nou manje e kòman nou manje. Ebyen, gen yon bagay ki enpòtan wi. Sa w ap manje a, li antre nan sante w. Se sa nou te vle di w jodi a. Nou vin ankouraje w manje manje lokal. Èske w ap fè sa? Ebyen, si w ap fè l, lè w gen kòb nan men w, se yo pou w al achte. Kounye a, si m ta pran w dan nan sa, tout moun ap di, apa misye ap manje sou moun. Mwen, m pi renmen l. M pi renmen l pase diri, pase sa w wè la. Lè m fin manje l, m ap ka pote madanm mwen a yon sèl men. E sa m te vle di nou, m te kontan ansanm avèk nou pou nou te pale ansanm. Mèsi, m konnen w apresye ti videyo sa. Babay, n a wè nan lòt videyo. Mèsi.